Espanyòl pa nan lang. Ou wè medam sa yo, yo enterese efektivman a lajan. Si w ap atire yo pou lajan, ou pa gen lajan vre, ou fè yo fè de seri de bagay, de konpòtman seksyèl ansanm avè w, aprè ou pa ba yo lajan an, y ap fon, Ralph gen pou l pran nan yon kaka, nan yon zen, online. M swete nou tout ti krapo, ti krikèt k ap fè kaka la yo. Mezanmi sak te gentan gen la? Yon senp ti cho pou Ralph ap fè, kote lap bay plezi, lap fè moun ri, pou gen tout koze sa yo. Ebyen, yon kokendji dedouble pou konpòtman Ralph, selon li menm, Ralph ap akize lòt tiktokè yo kòmkwa yo t ap fè l mal, yo t ap repòt paj li, yo t ap fè yon seri de bagay, ke l pa janm wè yonn nan tiktokè yo, ni Josma, ni Stanley, voye moun al repòt paj Ralph. Ebyen, se pa de koze non misye pa pale. M pral kite w tande videyo a. Kote misye menm menase pou lapolis meksikèn arete Ralph. Ke l swete pou yo menm arete Ralph paske l ap moutre lajan nan live. Ebyen m pral kite w tande videyo sa kote Onko Kendji li menm li dedouble sou Ralph. An nou tande videyo sa ansanm. And understand English. Se tout moun ki te konn ap pèdi tan pou ap fè live avè moun ap pale plizyè lang. Lè si Ralph te live, Ralph poko janm live pou l pa fè nwit lan l ap bay manti. E li konekte a tout moun tou pou l ka fè kado a tou. M rayi moun an soudin. Ou wè ti gason sa se yon pyèj li ye li ka anpwazone tout moun. Li ka anpwazone nenpòt moun. Nenpòt moun li ka anpwazone w paske l ap ba w kou pa anba, l ap atake w epi l ap pran pòz viktim li. L ap griyen zo bèk wouj li a, dyòl kalanbous li a tout moun, epi pa anba l ap kriye sou pretèks yo vle detwi l, yo vle atake l. Malpwòpte ap mete bouda gal li avè ti slip fini l yo nan live, w ap chita sou chèz, ou leve voup gòl grenn ou parèt nan yon boksè. Ki tiktok ki t ap pran sa nan men w? TikTok ap bloke w. TikTok ap desann live la. Se nòmal w ap pran sinyalman paske w ale a lankont de algorit la. Ou mete yon pakèt bagay, w ap montre fo lajan nan live. TikTok pa dakò. Ou kenbe lajan w ap montre moun TikTok pa dakò. Epi sak bay la malpwòpte a si l te fè live li yo an kreyòl, li fè live li yo an anglè, an espanyòl. Bon e lè algorit la ap veye l nèt. Paske TikTok pa dakò pou avèk lajan w ap enfliyanse moun nan live. W ap enfliyan kòmsi w ap fè Ralph ap fè presyon sou medam yo. Sèlman Ralph ap fè kaka, nou tout dèyè l. Bon li menm konnen se amerikèn espanyòl. Ralph ap l ap jwe avè yo an piblik, l ap ekri yo an prive. Mwen swete si youn sinyale l, yo pote plent pou Ralph pou usurpation d'identité avèk pou asèlman online, nou tout kanpe dèyè l menm jan. Paske amerikèn pa janm nan langyèt ansanm avèk moun, espanyòl pa janm nan langyèt. Ou wè medam sa yo, yo enterese efektivman a lajan. Si w ap atire yo pou lajan, ou pa gen lajan vre, ou fè yo fè de seri de bagay, de konpòtman seksyèl ansanm avè w, aprè ou pa ba yo lajan an, y ap fon, Ralph gen pou l pran nan yon kaka, nan yon zen, online. M swete nou tout ti krapo, ti krikèt k ap fè kaka la yo, nou kanpe dèyè l. Lè zen an gen lajistis ladan l, mwen swete ke nou kanpe dèyè l pou n fè chawony ansanm avèk li. Paske se blan k pran, e ayisyen k pran mantò nan men moun, blan pa pran mantò nan men moun. Paske sa Ralph ap fè a, sa Ralph ap fè a e nou menm ki wè l ap fè yon kaka, men blan yo pa konnen. Nan tèt tout etranje l ap konekte yo, li gen kòb tout bon. Li gen kòb tout bon. Nou menm nou konnen l pa gen kòb. Men jan l fè a kenbe blòk lajan nan live, di konsa ke li gen mansion, li gen kay, li gen apatman, li vwayaje nan pèl peyi, e n ap ankouraje l nan kaka, gon ameriken ki pote paspò ba li pou l kenbe nan men l pou l fè videyo kòmsi l ap vwayaje, l ap pran avyon vre, gon lòt moun ki voye yon bout videyo ba li pandan l ap monte avyon, gon lòt moun ki voye yon lòt videyo ba li pandan l chita nan yon avyon, gon lòt moun ki voye videyo pandan l ap antre pou l antre nan avyon an. N ap fè l fè kaka, n ap mennen, n ap endui l an erè. Lè l pran nan yon cho, oubyen lapolis meksikèn arete l pou l bay kote l jwenn tout lajan sa yo l ap kanpe a la. Mwen swete nou kanpe dèyè l. Mwen swete nou kanpe dèyè l. Lè sa pa vin rele Uncle Kendji pou n di tanpri pote Ralph sekou nan Meksiko, m ap foure pye m nan mouda nou. Pa vin rele Mendel pou di pote Ralph sekou nan Mexico. M ap foure pye m nan mouda nou. N ap tonbe nan gran zen, n ap tonbe nan gran pwoblèm, pa vin rele m.